sa. Non, m pa ka pèmèt ou, w ap derespekte m pou m pèmèt ou. Tankou, pou bagay manje w ap pale, mwen m panse m ap vin la, m panse se sou yon dosye n ap pale mesye. Genlè nou pa konn sa k ap pase Ayiti la mesye. Nou pa konn sa ki enpòtan granmoun grangou a, nèg lan e pa bag mwen depi m piti m pa janm renmen grangou. Non mesye, ey, Ayiti ka chanje. Non, Ayiti ka chanje mesye. Sa vle di. Ranje bouch ou. Si nou te konn sa k t ap pase Ayiti la mesye. Eskize m wi, lè miche ap pale fò l ranje fèy bèk li paske m tande l ap di m oh Ayiti chanje. Konsa k chanje an? Bon mwen k pi granmoun ou kite m ka pale pi byen pase w. E pa griyen dan non. Granmoun ou pa konn sa k ap pase a. Paske ou nan tè a ou menm se, ou wè, ou nan tè a ou pa konn si pou Ayiti bon, si pou Ayiti pa bon. Mesye pandan l ap pale la, mwen m santi yon van la. Yon nèg genlè k fè yon dezòd. Oh! Gade vre, m pran sant pete la vre. Poko, poko, nou mèt vini. Kote, epi miche ap tou ale. Nou mèt. Wè misye se yon salòp misye ye menm. Kiyès ki mete a? Mesye chita, yon vye van, fèt bagay n ap pale bagay. Kyatche pa ale. Granmoun sa yo toujou ap fè van pa vin wè. Wè misye inosan nèg. Kòman misye inosan? Si m pran sant lan konnen mwen k fè van. Se mwen. Ey, anmwey! Yo! Kòman ou pran sant lan? Monchè, sa w gen pa m la? Men misye, nou chita la n ap ba yon blag, men misye ap pete sou moun menm. Gade pa men, gade pa. Monchè! Pa m pa kòmanse depi m maten. Hey! Bay vag monchè. Talè, talè. Ou poko bwose depi maten ou te chita nan mitan moun wap pale granmoun. Non monchè avè vye bouch. Sa fè Oh jou te tou pete a la. Ey kisa w di m la MK. Pa ann al fè sa tande tankou pou nèg yo pa bat nou la. Epa e bon nèg fè sa. Epa ou pa ka vin di nèg yo m pa fout dan m depi maten.